Bonjou, bonswa mes internautes, sa pral depann de lè w pral wè videyo sa. Pa bliye w nan chèn nou an ki pote yon lòt videyo pou ou. Mwen salye nou. Sa pral depann de lè w pral wè videyo sa. Bonjou ou bonswa. Medam e mesye, kote ensekirite a ap vale tèren dans la République haïtienne, yon ti il k ap bay pwoblèm konsa nan Karayib lan. Medam e mesye, kote tout kouch nan peyi a ap mouri, avoka ap tonbe, polisye ap tonbe, jounalis ap tonbe, dè sitwayen pezib ap tonbe, madan sara ap tonbe, tout moun ap tonbe anndan peyi a, ensekirite a pa fè oken ka de pèsòn. Medam e mesye, nan dimanch ki te 16 avril 2023, arive gen yon polisye ki tonbe anba men nèg 400 mawozo nan Kwadèboukè dirije pa gang Lanmò 100 jou. Medam e mesye, non polisye an se Samuel François. Misye se yon jèn polisye 27 tièm pwomosyon. Kote misye te menm arive fè yon videyo kote li tap fete sizyèm ane de pwomosyon nan lapolis. Medam e mesye, ebyen gwoup gang sa yo ta rive sène misye nan yon zòn ki se Dival, nèg yo arive tiye misye. Misye se yon jèn enfliyansè, yon jèn polisye sou TikTok kote gwoup polisye parèy li yo tap di yo pa dwe, li pa dwe alèz konsa sou TikTok paske li se yon polisye. Ebyen medam e mesye, ou konnen de gwoup gang, de 400 mawozo ki se de gwoup gang ki pwisan anpil, ki gen de polisye kap travay avè yo. Ebyen medam e mesye, yo te mennen yon ankèt sou misye, yo tap siveye misye, kote misye ta pral pase nan vil Dival, ebyen yo ta rive sou misye, yo tiye misye reyèlman vre medam e mesye. Yon lòt kote, medam e mesye, yon jounalis ki se Dumensky Kezin arive pèdi lavi l nan komin Kafou. Medam e mesye, ki se yon travayè nan radyo tele INUREP. E medam e mesye, jèn sa arive pèdi lavi l pa de gwoup gang ame non idantifye, medam e mesye. Peyi an tèrib, peyi an sakaje. E m pral fè nou tande kote jèn gason polisye sa ki t ap fete sizyèm ane pou pwomosyon l lan, kote l t ap di gen plizyè kale bòn fèt a sa k rete yo. Anben medam e mesye, tou m pral fè nou tande sè jèn jounalis sa ki t ap kriye, ki pa t ka kenbe dlo nan zye l. Epi tou m pral fè w tande papa misye ki t ap pale osi. Medam e mesye, lapolis nasyonal te anonse ke yo arete yon gwo manb nan gang 5 segond lan yè dimanch 16 avril 2023, sou non Frantz Casimir, ke yo bay ti non Ti Non ou alyas CP oswa Tidou. Medam e mesye, yo te arete misye sou Chandmas la, bò yon Toyota Rav 4, anrejistre kòm plak AA 79 833. Yo sispèk machin sa a te itilize pandan plizyè kidnaping ki te fèt nan plizyè distri vil la, sitou nan lari Sent-Onore, ansanm ak nan zòn Lopital Inivèsite Leta Ayiti a ak Plas Sentàn. Frantz Casimir se yon manm enfliyan nan gang 5 segond aktif nan distri Vilaj de Dye. Li te sitou an chaj nan likidasyon machandiz yo vòlè nan gang 5 segond lan. Ebyen medam e mesye, ofisye lapolis yo te dekouvri yon twou bal nan kò rav 4 ke misye t ap kondwi an. Anben medam e mesye, aktyèlman la, lapolis met lapat sou misye nan vil Channmas epi misye nan bawo nan lè sa. Medam e mesye, èske l pwobab pou yon peyi redwi an anyen? Yon peyi redwi an mòd avyon, an mòd tiye, an mòd elimine, an mòd mouri. Medam e mesye, lè yon paran panse yon ti jèn soti, tandiske se lanmò l al pran. Paran jèn polisye sa pa t espere lanmò l paske l konnen pitit li ap defann yon peyi, pitit li pa nan vòlè, pitit li pa nan zak malonèt, pitit li pa nan gang, li te espere pitit li ap soti, l ap antre, poutan se pa sa, bandi se yo k ap deside sou vi moun isit, anben yo te etenn souf jèn gason sa. De mèm tou pou paran jèn jounalis sa ki arive tonbe an. Paran l pa t atann a lanmò l paske li konnen pitit li pa nan zak malonèt, pitit li pa nan fouye afè moun, pitit li pa nan vòlè afè moun, pitit li pa nan gang. Men yo te jis panse pitit yo t al travay pou radyo an, pitit yo t ap tounen so e sof. Men medam e mesye, sitiyasyon Ayiti an diferan, se pa konsa l ye. Si w soti, se sèl Senyè a, Jezi Kri ki nan wo nan syèl la ki ka ede w soti. Si e pa sa, malfwa yo ap fin avè w. Y ap gaspiye w. E medam e mesye, m ap kite nou pou n al gade jèn gason sa ki t ap fete fèt li ane pase, ki t ap fete sizyèm ane nan pwomosyon. Medam e mesye, epitou m ap kite w tande tou ma e sè jèn gason an ki te mouri an, ki se jounalis lan, avèk tout papa l, kòman yo t ap pale sou aksyon sa. Anben, rete alekout epi w ap tande. Kijan nou ye? 27 mars 2017, 27 mars 2003, sa fè m 6 an. Sa fè tout elit 6 an. Sa fè tout polisye ki gradye nan 27 tyèm pwomosyon 6 an. Mesye m ap di nou bòn fèt, nan pridans, nan respè, byen fete, fete lavi, fete gras Bondye fè nou. Gen anpil nan 27 tyèm ki gentan tonbe deja. Men si nou menm nou vivan toujou, si nou menm nou ka wè jou sa a, e pa paske nou pi bon. E pa paske nou pi pridan. Se Bondye ki fè n gras. Donk, ann pwofite de gras sa a. Pandan m ap di nou, rete vijilan e fè sa n ka fè. Pa al fòse anyen. Ou konprann? Pa al fè chèf plezi. Frè m, pa al fè chèf plezi k ap ban nou seri de lòd. Pa bliye m toujou di nou, bon polisye a, se polisye ki ret an vi a. Bòn fèt. Maten an, lè ke m resevwa mesaj la, gwo, gwo sezisyon. Paske m sot pèdi manman m. Sou 6 mwa ke m pèdi frè m. Sa fè m mal. Trè, trè di. But, se yon bagay ke inoubliyab pou mwen. Kòman w santi w lè w resevwa nouvèl sa maten an? Mwen santi m menm jan ke m te santi jan manman m te mouri an. Paske se yon frè, nou leve ansanm depi tou piti. Nou grandi ansanm, dòmi ansanm, men nou pa janm gen yon koneksyon vrèman depi ke nou atache. Men depi nou lwen de la, gen anpil lanmou. Men se yon frè ke m p ap bliye. Ke nanm li repoze an pè. Ke m pap janm bliye l nan vi m. Mwen se Tony Kercin. Mwen se papa Kelly Kercin. Ki vin, ki tonbe jounen jodi an ke nan yon sikonstans ke m pa t atann avèk li. Ò, mwen menm, mwen pa ka prezante m ankò, mwen pa ka di anyen. Ebyen, jounalis lan frè, se pa t yon bagay ke m te vle pou li, men se te vokasyon misye pou l fè jounalis. Byen ke m te di misye valè lòt bagay ki genyen pou l aprann, kòman fè se jounalis li wè? Li di m ke se metye l renmen, se sa pou l fè. Bon, mwen menm, m pa gen a sòti de la, m kite misye aprann sa ke l vle a. Ebyen, Dimensky, mwen, alò mwen te rele l Dimensky Kelly Kercin, e pitit mwen. Mwen te bay misye non an jis pou l viv, pou l te reprezante m. Ò donk misye te reprezante m valableman paske misye te fè chwa li, chwa ke l te fè a ki te bon pou li. Men mwen menm mwen konnen nan karyè misye lè l ap viv, nan anfans misye bò kote pa m, m te konnen m gen yon fran foutbolè. M te konnen m gen yon fran inivèsitè men ke se pa t nan jounalis oubyen m pa konnen sa l t ap aprann nan men m konnen kiyès kapasite misye. Men lè misye vin antre nan jounalis nan INUEP, monchè, lè misye ap pale de li, mwen menm, m etone. Paske m konnen misye pa t gen tout talan sa yo, bagay. Men, lekòl la, rektè a, li fè m santi ke misye valab. Men mwen menm, bagay sa yo, e pa t bagay ki te janm nan panse m pou misye jounalis, paske m konnen ki karyè jounalis, ki sa jounalis pase nan tan ke mwen menm mwen te kòmanse yo, m pa t janm panse avèk bagay sa pou misye. Bon, se li misye te chwazi, li fè jounalis. Men m konnen m t ap jwenn misye yon lòt kote, m t ap jwenn li nan foutbòl, m t ap jwenn li nan yon lòt bagay. Men, kòm se nan jounalis la li menm li pèse. Yè swa ou aprann li tonbe, kòman ou resevwa nouvèl sa a? Monchè frè, resevwa nouvèl la li pa yon chòk pou mwen non, kòman? Vandredi swa, mwen avèk yon zanmi, zanmi an ap pale avè mwen, zanmi an di m, O Toto, ou santi lamò. M di, kòman m santi lamò a? Misye di m, wi, kòmsi ou gen yon bagay m santi, men kòmsi ki k ap rive bò kote pa w. M di, bò kote m? M di misye, ou konnen m pa annafè, m pa janm gen pwoblèm avèk moun, m pa kwè m ap gen yon bagay konsa k rive m. Samdi maten, m desann, lè m rive kote misye ye a, epi m rive nan radyo a, li pa t la. Aprè sa, lè m ap retounen nan kay kote misye ye a, mwen jwenn li. Misye di, A papi, m pa gen anyen non, men kòmsi, men kòman pye a te ye, m te fè yon aksidan, m bagay. M wè misye nòmal. Men m di misye, ann monte Leyogàn avè m non men. Al fè de twa jou, misye di, A papi, pa gen pwoblèm bò kote m ye a non. Kite mwen rilaks mwen, epi kou pou bagay yo chanje, m ap rele w pou w vin chèche m. M di misye, n ap monte kanmenm. Misye di m, no. Kounya menm, m di misye m ap vire Bizoton epi m ap retounen. M rive nan blòk sa yo, aprè sa m retounen. Lè m retounen pou m tcheke misye, misye pa la. M di, aw. Epi bon, m reziye mwen, lapli ta pral prepare pou l tonbe, mwen m monte Leyogàn. De monte m Leyogàn nan la menn, maten an, premye nouvèl mwen pran, se lanmò Kelly.